Mezanmi, frè m, sè m yo, bonswa oubyen bonjou, sa depan de lè w ap gad videyo sa. Mezanmi, m pa vin pou m rete non, m prese, travay yo anpil nan men m. Travay yo anpil, mezanmi. Mezanmi, m vin pale nou de viza Sendomeng. Kote viza Sendomeng, 400 dola ameriken. Repiblik Dominiken deside tire pye, mezanmi. W ap panse w. Mezanmi, yon viza Sendomeng 400 dola. Kote Repiblik Dominiken deside tire pye. Lakoz de konsène afè viza sa. Wa eglo, e nou menm, pèp ayisyen parèy mwen yo, wè sa m ap di nou an. E y ap di konsa lòt nasyon pa vle wè yo. Kiyès ki koz sa yo menm nasyon parèy yo ki koz sa? Se pa okenn lòt nasyon ki pa vle wè yo. E lòt nasyon, pa egzanp, Repiblik Dominiken vann viza l. E vrèman pri viza a se 200 dola ameriken. 200 dola ameriken. Si yo fè w peye l 225 dola ameriken, sa vle di si ou bezwen yon sèvis de PI, PIP, ou wè sa m ap di w la? Si w bezwen yon sèvis de PIP, y ap fè w peye l 25 dola ameriken pou si w bezwen peye sèvis, eskiz sèvis de PIP. Mezanmi, akoz de viza sa m ap pale nou an, Repiblik Dominiken vle tire pye. A vle di, nou menm pèp ayisyen raketè ann Ayiti yo, y ap vann li 400 dola, 450 dola, 500 dola. A vle di, yon maksimòm kòb rete nan men raketè sa yo ann Ayiti. Wè sa m ap di w la? E apati de 2015 avèk 2020, Repiblik Dominiken pale nou de maksimòm lajan e 3,5 milya de pèso an ameriken li 79,5 milyon de dola an ameriken. Nonb lajan sa nou sot tande la, wè sa m ap di nou an, sèlman ki rantre nan kont leta Repiblik Dominiken. Mezanmi, men sa m ap di nou an mezanmi, sa vle di kòb ki rete nan men raketè ann Ayiti yo, 11,5 milyon de dola ameriken. E sa vle di ke e sa fè e Repiblik Dominiken deside avèk tout konsène yo vle tire pye. Kote li di kote kòb sa yo ale, nan gòj kiyès kòb sa yo al tonbe. Èske se nan men raketè Ayiti yo kòb sa al tonbe mezanmi? E viza se 200 dola raketè yo menm vle fè mache nwa avèk lajan sa, avèk viza mezanmi, yo vann ni 400 oubyen 450 dola oubyen 500 dola. Mezanmi, se sa fè lòt nasyon pa vle wè nou an. Nou menm Ayisyen parèy mwen, kite abitid sa, kite bagay sa lakay nou. Mezanmi. Yo ba nou viza pou nou vann ni 200 dola ameriken, se vrèman pri viza. Nou menm nou vann ni, nou fè gwòsè rakèt sa. Nou vann ni 400 dola oubyen 450 oubyen 500 dola ameriken, mezanmi. Mezanmi, soti 2007 rive Vrèman, sot 2007, pri viza ta dwe, te dwe ye 40 dola, mezanmi. Viza touris ta dwe ye an 2007. Viza touris la ta dwe ye 40 dola. Ou wè sa m ap di nou an? Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, an nou mete tèt ansanm. Jounen jodi a, si nou kapab jwenn tritik nan men lòt nasyon, se lakoz nou menm nou pa regle koze nou byen. Luis Abinader deklare l byen. E sa fè li soti pou l tire pye konsa, se lakoz de viza Sendomeng nan. Viza Sendomeng nan, e raketè an Ayiti yo pran tout lajan, sa vle di lajan ki vin tonbe nan men nan kès leta pa ase, li pa konn kote lajan fè, yo fè rakèt ansanm avè l. Ebyen, nou menm k ap viv, Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken, sa k fè nou kòmsi nou vini soti nou imilye konsa anba lòt nasyon, se nasyon pa nou ankò k pa vle wè nou. Wè sa m ap di nou an? Yo fè twòp rakèt avèk viza Sendomeng nan. E si nou bezwen plis enfòmasyon, m p ap bay nimewo m non, paske lè m bay nimewo m, anpil moun lè m ap travay yo kòmsi rele m. Lè m bay pou yo ban m apèl, yo pa ban m apèl. Yo chita ban m apèl, se mesaj pou yo kite pou mwen. Wè sa m ap di nou an? Pa rele m. Depi m di nou rele m, e m ap kite kòmantè nan anba videyo a pou mwen, e m ap kite nimewo a. Wè sa m ap di nou an? M ap kite nimewo a. Epi tou, m ap ba nou vrèman enfòmasyon ki genyen afè viza Sendomeng nan. Tcheke chanèl sa, se pa bagay manti m ap pale nou non. Pa di chanèl la piti mezanmi. Wè sa m ap di nou? M pa vin dèyè view. M pa vin dèyè view. Tou senpleman, m vle fè konnen enfòmasyon sa. Pataje l pou tout moun konnen enfòmasyon sa fè de viza Sendomeng nan. M ap tann nou kòmantè nou.